k pa konprann yo, rele limena. Mwen kòm blonde resan, prè pou m fè dega. Pase m alimèt la, m prè pou m limen la. Lè w tande m sou Facebook, sou li pou m simen like. Sou sa pa gen dout, li gon bèl bout anba. Li pa pran pàn nan wout, fanm sa son 4 pa 4. Li gon jan l toujou ap fè bagay yo trè mat. Sou mwen l fè gwo enpak, non l pa nan fè makak. Gade, gade, voye je w pou wè. Lè l ap mache l bay je gwo doulè. Pa fè m fache pou m pa voye kout pye, fanm sa se li mwen vle. Fanm twò bat m fyè. Mesye oh. Gen anpil lajan, gen anpil machin, gen anpil apatman. Epi m pou kò m, m pa ka rete pou kò m. Fò m chache yon moun ki pou ede m jere tout sa m genyen yo. Konn sa m pral fè la? Kòm m te toujou ap pase pa lòt bò a, m te konn wè yon baz ti mesye toujou chita. M pral pase lòt bò a, m pral gade si m wè yo, epi m ap fè yon konkou antre yo menm. Epi sa k genyen an m a rete. Èske si nou konnen papa, vil la pyeje nan men nou la wi papa. A ki fason wap pale la? Sa ti gwo gon ap koule m la wè. Ou wè kote m chita la, m rèd la, wè si m leve la m tou tonbe. Oh! Ou tande l rèd? La pa gon way nan pòch yo la. Wi, wi. Ou menm ou. Sa w pale. Èske w monte oubyen vin fè konpetansi avè m bagay sa yo, sa w pale. Si w tande bleng bleng konnen dan yo. Ou mèt konnen grenn dan yo. Wi. Kòm m deja gen 3 chèk siyen la, youn de 20 milyon, youn 15 milyon, youn 10 milyon. M pral pase lari a la, kòm m te toujou wè de twa ti mesye ki toujou chita lòt bò a, m pral chwazi 3 ladan ki byen kanpe, ki gen bon presans, epi tou m pral fè yon konkou. Sa k pase a, m ap pran l marye avè l pou ede m jere tout sa m genyen yo, paske m pa ka jere pou kò m. N ap fè sa. Oh! Avan mwen mesye yo la, mwen 4 la. M pral rive sou yo. Men sa k pase la mesye? Nou konprann ou wi. Wè m se yon fanm ki gen anpil lajan. Yeah. On bagay m ap chèche chak jou wi cheri. Yeah, m gen anpil lajan. Hey, poko poko. Ou ka retounen di sa w di ankò, m ti jan manke tande. Mwen se yon fanm ki gen anpil lajan. Ban m di w. M gen anpil lajan, m gen anpil apatman. Epi tou, m bezwen yon nèg. M manke yon bagay anpil nan vi m. Cheri, si w vle ou ka pran nou toulè kat paske nou se sa k pa make la. M ap di nou kisa w vle. Sa m bezwen la nan nou menm la, m bezwen 3 nan nou menm. Pral fè konkou, sa k genyen an, m ap marye avè l. Bon men se menm jan m sot di nou an la. M bezwen yon moun ki pou ede m jere tout sa m gen paske mwen pou kò m m santi m pa kapab ankò. Nou wè nan nou 4 ki la, m pral chwazi 3 nan nou menm. Sa k genyen nan konkou a, m ap marye avè l. Epi l ap vin viv menm jan avè m. L ap viv ede m jere tout sa m genyen paske m pa kapab. Bèl konkou. Yes, kanpe. Sa jis m pase, m retire kò m. Yo. Ou bon, ou bon, ou bon, ou bon. Ou deja milyonè nonm. Non, ou pa bliye m baz. Ou konnen nou konn koule ti gwòg nou ansanm la, pa bliye m non papa. Mesye m gen nan moloto. Bon mesye m kite nou dèyè ay. Kite nou dèyè ay, m kite nou dèyè ay, mwen m deja pase. N ap chofe sou bann touch la. Deja pase papa. Ban m avanse pi prè talè, n ap chofe sou bann touch la. Oh shit! Ebyen, mesye, pa bliye m. Nou konn koule ti gwòg nou ansanm, pa bliye. Nenpòt nan nou, sa, nenpòt youn nan nou ki genyen, pa bliye m, pa gen pwoblèm. Bon, ou konn bagay, ou konn bagay. Pa gen pwoblèm. Cheri, ou wè kote m ye la? M son nèg, m konn pote avyon, m konn pote bato nòmalman. M pa bezwen tout sa, se ke vini. Kaka, bagay serye k ap fèt ti mesye. Bon, ti mesye, non, fò m ba w kout gwòg. Depi tann dat, depi dat, wè, sou bon sou fanm nan, fò m anlè. Depi tann dat nan benyen chen la papa, mwen m tou bon. Ou ka ret nan benyen chen. Ou ka ret nan benyen chen nèt wi. Ou pa renmen bèbè menm? Ou ka ret nan benyen chen nèt wi. Bèbè papa. Si mwen pa itil ankò. Mesye, 10 milyon. Kè? Oh, 10 milyon dola. US. Mesye, m tou bon mwen menm. M tou bon. Ah, mesye, mesye. Mesye, sa k pase? Atansyon. Oh! M sezi. Si w te wè sa ki nan men mwen, ou t ap pi sezi ke mwen. Sa li la? Oh! E pa w kle machin a 100 dola menm? Ban mwen, ban mwen. Sa ka voye. M pral byen pase, tonton. 100 dola ameriken. M gen kòb machin, m gen kle, m gen tout bagay nèt, kòb pou m met gaz ka ka voye. M rete mwen menm. Bouzen, pil bouzen pral nan mouda m. Chache pa w la. Sa sa ye la? 20 000 dola. Sa pa enterese m. De kle machin, yon kle apatman. Sa pa enterese m. Genlè pa dòmi, m veye ki. W ap dòmi cheri? Oh. M ka chita? Wi, sa k pase la? Kot lòt mesye yo? Bon, nou, y ale. Premye sa k te devan m nan, li jwenn yon chèk 10 milyon. So, li di l sifi pou li, l ale. M jwenn yon chèk de, de chèk, youn gen 20 milyon, lòt la gen 30 milyon. But, yo vrèman bon. Lajan itil mwen vrèman. Men se pa sa k enterese m, se ou ke m vle. M kapab di w depi premye fwa ou te rive kote nou nan baz la, ou di w pral fè yon konkou, w ap bezwen nou twa, ke m te gentan bat fò pou ou. M panse difèt ke m gen ou, m ap gen tout bagay sa yo. Ok? Pou sa ou ye? Èske m pa t janm panse ke ou te ka anpil prèv m mete pou ou, prèv pi gwo e ou menm ki jwenn yo? Cheri, sa pa enterese m. Enpòtan se ou. Ok? Toutfwa m gen ou, m ap gen tout bagay sa yo. Ou pa santi sa? M gentan gen l deja. Ou se nèg sa m t ap chache a. Epi m jwenn li. M met anpil prèv. M pa t janm vle gen okenn nèg nan vi m paske m pa t vle w e lajan m sèlman ou te bezwen. Men ou menm ou montre m tout bagay diferan. Lajan enpòtan cheri. San lajan nou pa ka fonksyone. Mèsi. Men toutfwa m gen ou, m ka fè tout sa. Fason l trete m li se nimewo 1. A chak fwa l gade m li fè efè sou mwen. Yo di mwen dejwe nan ti fanm sa, fanm sa. Li pran m paske l konn taye banda. Fason l trete m li se nimewo 1.